pral di m la? Kisa w pral di m la? Ou jwenn le kouraj. Kisa w pral di m? Enben, kite m pale, m te kite w pale, wi. M te kite w pale, wi, Christian. An, ou jwenn kouraj kounye a pou w ap vin repwoche m paske m marye avè w, e ou menm? Mwen pa t repwoche w non, dèske w te vwayaje, ou te kite m la. Men pitit, Christian. Christian? Wouyy, sa pa gen katran depi m panse l mouri wi. Sèch. Ebyen cheri, Christian se frè Michel. Frè Michel? Jan w tande a. Bon, madanm mwen, ti frè m, Christian. M fouti pase men nan zye m, m ap reve. Desann dòk nan figi m. Kisa w t ap fè? Sa m t ap fè? Sa w ap fè la? Ou bliye si m se fanm ou tou? Machè m pa p okipe w tande. M bliye telefòn mwen ban m al dèyè l. M ap tann si w pa gentan pran koudeta. M konnen gon bagay k ap vin pou ou kanmenm. Konsa tande machè. Kisa? Sa k pase la? Ou ka di m poukisa ou rete yon nèg k ap pede ba w kou? Christian, kite m avè w, mwen m ki te di li ban m kou. Men mak yo sou po w la wi. Christian, kite m avè w, s on alèji m genyen. Kisa? Sa k pase la? Cheri, telefòn nan m ta pral pote ba ou, epi Christian di m pa sòti poutèt. Sa k sou w la? Yo freo, kalme w monchè. Kisa k sou w la? Yo, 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 kalme w monchè. Se telefòn nan m t ap pote ba w epi Christian di m ret tann ou paske m pa konn kote w te ye non. Telefòn ou ta pral pot ban mwen. Ou ta pral fè bouzen w. Ya monchè, kalme w monchè men. Non, non, bon pale avè l. Yo, yo. Dayè sot wè parèy ou an sot ap desann la wi. Parèy ou an. Yo, ann regle sa anndan pito. Frè, retire kò w nan sa m ye a tande, ou poko konnen, ou poko konnen anyen. Baz, baka. Moun sa yo e konsa pou sèvi avè yo. Michel, men telefòn ou non. Fout ban mwen. M pa t gen moun ki te rele m? Kòman m te fè konnen? Bon, telefòn. Bon, nan mwen l te ye. Yo, yo, freo, ann fè deplasman. Non, l gentan gate san m wi menn. Cool, cool, man. Yo, rantre! Yo, yo, freo, men. Kalme w, ann ale, monchè. Mache. Yo, freo, fò w pi cool, men. Fò w pi cool. Kole, papa. An pasan, eksplike mwen, kijan maryaj ou ye menm? Kòman sa ap mache menm a madanm ou? Bon, ou konnen, tout bagay ap byen mache. Okontrè, m tèlman bay manzè atansyon. Se yon bagay, oh, se yon bagay ineksplikab. Atansyon, freo. Manzè gen yon jan lè m vin sot travay, l ap pase men nan tèt mwen. Ban m bon ti ji, jan m renmen l la. Eksplike m nan la, pa sa m kwè lòt bò a la non. Si w konnen papa, yon ti dam pa vle mache avè l, ti dam sa ap gate l, e pa, ou konnen, toujou gen ti pwoblèm nan relasyon. Ouf! Freo, konsèy m ka ba w, se pi cool a madanm ou. Eseye fè l konprann sa menm, pale avè l, ou pa bezwen ap bouskile l menm. Di l ou pa vle zanmi sa pou li menm. M pa gen anyen avè l non. Dayè ou fè, ou leve la. Ou wè chak maten jan l byen akeyi m. Pa gen anyen avè l. Konnen nan relasyon tou gen wo gen ba, gen ti pwoblèm nou kwaze. N ap jere sa. Lè m rantre la ou pral wè jan l ye kòmsi pa t gen anyen. Antouka frè, m espere ke tout bagay ap byen mache pou ou ansanm avè l. E ke ou menm a madanm ou nou fè yon sèl. Ou menm a? Madanm ou. Ah, m panse madanm ou ou di wi. Enben freo, pa gen anyen, ou pa bezwen enkyete w, n ale, n ale. Oh shit! Sa gen la? M bliye kòb la anndan. Gon bagay m ta pral achte ou bliye. Sa w ap tann mwen devan oubyen? Ben ale non. M ap tann devan. Ok. gen non. Vin m pale w. Epi ok. M ap tann ou. Poukisa w chita atè a la? Poukisa w pa sa pou koze m, Christian? Poukisa chak fwa mwen pale avè w, ou toujou ap beke m? Paske w pa gen sa pou di m. M ka poze w kesyon? M ap koute w. Èske w renmen m? Sa pa gade w. Si m pwopoze w yon bagay, èske w ap aksepte? Èske w ap dakò si m pwopoze w yon bagay? Di m si w ap dakò. L ap bon pou nou toulède a. E l ap bon pou ou. L ap bon pou mwen? Mwen menm Christian, ban m di w, pa gen anyen w ap di m m ap kwè w non. Ou mèt kwè m. Ou konnen m renmen w anpil. M pa, non, ou pa renmen m. Ou doute de lanmou m? Sa w panse si nou sove? Jodi a menm si w vle. Ah, sove Christian, sove! E sa w wè ki pi bon opsyon an? Tale, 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 tale. L ap pi bon kou, kisa m ka fè? M pa ka fè anyen. Ou gentan marye avè l. Donk, Christian, m gen 5 an nan sitiyasyon sa, ok? Ann sove. Ann sove pou n al ki bò? Bon m di w, Michel ka fò se vre, men w pa ka konn Michel jan m konnen l lan, tande, Christian. Ou pa ka konn Michel jan m konnen l lan. Paske Michel sa, ou mèt te al nan ziltik l ap mete deyò pou l fè touye w, tande. Li pap ka jwenn. Non, li pap jwenn nou. M pap pran risk sa, tande. M pap pran l. Paske jan w wè m ye la, m renmen vi m. Ti tan an prèske fini, Christian kite m fin fè ti tan an mwen menm pou m ka al fè wout mwen. Sa w ap di m nan la m pa konnen li. S'il te plaît, l ap bon pou nou. Christian, bon ti konsèy, ou te gentan sot nan vi m, sòti nèt tande. Sòti nèt. Eskize. Woy! Shit! Nan kisa m tonbe la? Merde! Apa e deyò w tou resevwa m? Ah, ou konnen Michel pral vini, m oblije tou rete la, paske Michel. Chak m wè w gon nouvo mak diferan wi. Tatou misye fè pou ou la ankò? Oh! Gade l ap fè m ri, m pa t ap menm ri menm non. Ou wè sa e pa nenpòt tatou non, m gen enpresyon misye a kout boutèy li bat ou. Met wòch nan sosèt. Babe, fè respè w. Sa k pase? Ou konnen Michel pral vin la, m oblije rete deyò la m ap tann ou pou Christian pa anmède mwen. Christian bezwen antrave m wi. M sot kwaze a bourik ou a la wi, an palan de sa, m t ap vin la, towo sa tèlman lave m. Men sè m. Kòman w fè ret avè l? M oblije, enben sa w ap fè? Sa w ap fè? N ap oblije gèlè pa wè la ankò. Poukisa? Oh, bon, Michel. Michel anpeche a. Baz, se yon lanfè m ap viv wi. Se yon lanfè m ap viv. Michel anpeche m viv. Se rad Michel vle m mete pou m mete. Se sa Michel vle m fè pou m fè. Stop! Se ou k vle pran l nan men l. Mwen k vle pran l nan men l nan li. Ou koute manman w ki dwe nèg la bagay ti katkat li pa ka peye l, li marye w avèk nèg la w aksepte vre pou ankò. Bagay sa, nan ki tan nou ye la? Nou nan venteyinyèm syèk ou kite yon nèg ap maltrete w konsa? Ou pa fè bon kenbòt sou li menm? Ley, ou genlè pa konn Michel sa. Michel sa mwen menm m konn bourik la wi. Mwen menm Michel sa map viv avèl chak jou non. Ou wè Michel nan lari. Bon kòm se mari w li ye tou. Ou wè Michel nan lari, men ou pa konn Michel tande. Ou wè Michel pandan ou vin lakay mwen, men Michel sa mwen menm e mwen k poze w kiyès Michel ye tande. M pral bay Michel touye. Epi tou, pandan se tan m gon blag pou ou wi. Christian. Ou wè nan ki zen m pran? Jis kounya m poko ka fin sezi bagay sa non. Christian gen kè, Christian gen kouraj. Aprè 5 an Christian fin abandone m, Christian ap di m oh pou m sove avè l. Okazyon pwopis wi ma chérie, ou pa tou sove avè l? Ou seryez? Bon, ou kite Michel ap maltrete w konsa e Christian, bon, sa ka rive li fè yon erè vre men, al avè l. Monchè, mwen menm, etanke zanmi, m panse yon lòt konsèy ou t ap ban mwen. Ki konsèy m pral ba ou? Rete la pou avan 5 an sa a resi fini. Dat la resi fini pou misye fin touye w nan kay la? Se 1 an k rete wi Ley. Humm. Bon m di w yon bagay, ou wè si w pa mete tèt ou byen, avan 1 an sa fini, menm zo w p ap ret ankò. W a ban m nouvèl ou. Men, m pa ka sove ak Christian. Poukisa? E pa se nèg ou te renmen anpil, menm si li ka fè kèk ti erè vre, jan m te di talè a, men o o, ou kite yon nèg ap toufounen w, toufounen w, bagay sa ou wè depi w ap rele m pou pale m de sa ankò, m genlè p ap ka vini vre non. Men, Ley, ban m di w, ou konnen byen m renmen Christian. Malgre tout sa k pase, m still renmen Christian toujou. Sove avè l. Ou poko renmen l. A men, Se lè w pa konprann nan. Se lè w pa konprann nan. Se senpleman paske m renmen Christian m pa ka sove avè l. Paske m konnen Michel ap tiye l si m fè yon bagay konsa. Michel sa li menm, an fè sa li pa ka mouri tou? Kay Michel w ap dòmi ladann nan li pa pou ou. Kabann, machin sa yo, yo pa pou ou. Dayè ban m di w yon bagay, ou gentan konnen se yon biznis ki fèt avèk nèg la. Ou pa gen anyen w ap defann nan la. Se li k ap defann lajan, lajan manman w te dwe l depi dat lan. Se sa l ap defann nan men w. Kou cho itilize w bat ou. Sye! Avan 1 an sa fini Jezi sa fèm mal pou ou Laurie. Wap fini mal. Banm diw li, m konnen Michel renmen m. Michel renmen w. M konnen Michel renmen m se se. Michel renmen w epi talè a m sot kwaze avèl la l di m li pa vle wè w. Humm. Ah Michel di l pa vle wè m. M sezi. Li di m li tèlman pa vle wè w nan kay la ou kòmanse santi di nan nen l. Michel ki di bagay sa. Michel. Ou on moun ou panse l te ye? Se jis on porik sou li ki fè l sanble a on moun. Avèk li gen de men de pye. Antouka. Anndan nèg la, motè nèg la, tout sa k ap fonksyone anndan nèg la, bèt. Baz, antouka, si Michel pa t renmen m li pa t ap fè tout bagay sa yo men. M konnen Michel renmen m. Anplis sove avèk Christian se yon gwo risk li ye pou mwen. M pa gen kòb nan men m. E anplis m pa fè Christian konfyans ankò. Si m oblije ret avèk Michel, m pa gen lalwa lajan nan men m. M sove kote m prale. E anplis m pa fè Christian konfyans ankò. M pa fè Christian konfyans ankò. W ap fè Christian konfyans ankò? Bon, ou fè Michel konfyans. Pa vre? Men 5 an m gen ap viv a Michel, m konn tout jan pou m jere Michel. Si, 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 si. Ou poko gen 5 an non cheri, ou poko gen 5 an. Ou pral gen 5 an men ou poko gen 5 an. Wi, m poko gen l men. Ba l koudeta, ba l koudeta pitit. Ba l koudeta, valè prezidan yo pa kite fè 5 an sou pouvwa. Bon, banm di w baz. E toutotan m rete lakay mwen, m pa nan pale avèk moun nan telefòn, m pa sou rezo sosyo, Michel, Michel p ap fè m anyen. Ok map rete la m pa nan. Antouka m pap twò rete la non paske si m ta wè Christian m ta byen fon ti pale avèl pou m ta bal yon pi bon plan. Eh nèg sa ap touye w. Ou tande sa w di. Si w wè kòman l ret nan figi m wi oh oh Laurie kòmanse santi di nan nen m lakay la. Sa fè m mal wi zanmi m nan wi. Ban m ale paske m gen bagay mwen pral regle. Sa va ale wi. Michel la pral vin la tou pitit. E m pa vle l vin jwenn mwen deyò a la. Matant te gentan bouskile m pou ti rad sa. Antre non pitit. M ale, m ale tande. M ap rele w. Ok.